Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote yon lòt edisyon pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Kòm ou te deja konnen, nou te mete nimewo 1 a 17 sou paj nou yo pou te kapab gade, pou te kapab pataje yo avèk fanmi w, avèk zanmi w. Jodi a nou pote nimewo 18 pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E nou vle di w ke ou menm k ap swiv aktyalite peyi nou an kounye a la, jan vi politik la, jan vi sosyal la ye a, ou kapab reyalize ke branch egzekitiv nou an avèk branch lejislativ nou an nan gouvènman an, chak opòtinite yo jwenn, yo desann pantalèt yo sou pèp la. E malerezman, yo konnen fete y ap fete a, festen sa a ke y ap amize yo ladan yo a, n ap priye Bondye pou sa pa dire lontan. Kòm ou konnen, nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, nou pa nan bagay politik, nou menm n ap sousye plis de kijan nou te ka ede peyi nou devlope nan aspè ekonomi, avèk nan sèten aspè sosyal ke nou menm nou te ka wè, nou te ka ankouraje konpatriyòt nou yo pou yo pran konsyans plis, pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo ede peyi a chanje. Se nan menm espri sa a ke nou vin avèk pou rezon nimewo 18 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Epi nou vle di w, rezon nimewo 18 la, se pou nou ede pèp nou an, konpatriyòt nou yo, mas pèp la, ede yo dedolarize ekonomi nou an. Sa m vle di pa la, gen yon fenomèn ke dola ameriken ap monte, dola ameriken ap monte, l ap degringole, moun pa ka achte dola. Ann eseye konsantre plis de kreye yon fason, yon sistèm nan ekonomi nou an, kote nou ka mwens depann de dola, olye de nou menm k ap sousye, n ap fè tèt nou abi. Se yon sòt de abi li ye. N ap abize tèt nou pandan n ap enkyete nou de dola a k ap monte a. Nou pa fè ide ke se goud la k ap degringole, se goud la k ap pèdi valè pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou sipòte ekonomi an, pou nou kapab fè goud la reprann valè. Epi natirèlman, dola ap bese. Ok, se konsa, se konsa sistèm ekonomi an ye. Ede goud la pran valè, epi nòmalman, dola ap vin estabilize. Nou pa oblije ap peye 90 goud, 95 goud pou yon grenn dola, li pa fè sans. Moun ki gen kòb yo, gwo boujwa ki gen gwo magazen yo, e pa yo menm k ap peye sa, se ti pèp la, ok? Youn nan ide ke ou kapab ede dedolarize ekonomi nou an, se an nou plis ankouraje pou kont depay nou yo pou yo fèt an goud e pa an dola, paske yon gouvènman ki gen bank, li p ap ankouraje pyès sitwayen l pou l fè yon kont depay nan yon monè ki pa monè nasyonal la. Poukisa nou menm, branch egzekitif nou an, branch lejislatif nou an pa janm gade sa pou l ka ankouraje sitwayen yo pou yo fè kont depay yo nan monè nasyonal la ki se goud la? Tout moun ap kouri dèyè dola e nou pa fè dola. Bon, menm goud la menm, li pa manifaktire sou teren nou an. Goud la pa pwente sou teren nou an. Se an Angletè. Te gen yon ekonomis ke m gen anpil respè pou li, ki t ap fè yon emisyon, ki te pè di nan ki peyi goud la li prente, li enprime. Se an Angletè, an Birmingham, Angletè, se la l prente. Si nou te gen kapasite pou nou pwodui goud la nou menm, pou nou te enprime goud la, li t ap mye pou nou, li t ap ede ekonomi nou an pran souf, paske nou t ap mèt ekonomi nou an, e pa nan peyi etranje ke nou t ap voye enprime monè nasyonal nou. Ok, ban m raple w ankò nimewo 18 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke nou vle ankouraje, sipòte sistèm nan peyi a ki ankouraje itilizasyon monè nasyonal nou an ki se goud la, ok? Ou menm ki gen kont depay tou, pa okipe moun k ap di w fè kont depay nou an dola, fè l an goud, paske se goud la k pa nou, se li menm n ap defann. Jan slogan òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an di an, defann enterè goud la. M konnen sa ka pran tan, ok, pou tout moun, m p ap di tout moun solisyon an se chanje kont depay nou de dola ameriken a goud la, men se la omwen n ap kòmanse yon kote, ok. Ankouraje zanmi w, fanmi w, ou menm k ap voye kòb Ayiti, ou menm k ap fè kont depay Ayiti, an nou ankouraje tout pèp la pou yo fè kont depay yo an goud nou an, e pa an dola ameriken, paske se goud la, se goud la k pa nou. Imajine w ke tout moun ka kòmanse mande bank yo pou yo fè, pou yo transfòme e kont depany yo de dola ameriken a goud la. Yon lòt ti kadè w ap wè dola ap desann paske l ap montre nou ke nou pa gen depandans de li. Ok. Mèsi bokou menm ki te gade videyo sa. Nou di w mèsi dèske w sipòte òganizasyon Louis Mawon Ayisyen. Pataje videyo nou yo de 1 a 18. Rezon ke nou vle motive pou refijye ayisyen k ap viv aletranje yo pou retounen nan peyi yo. Pataje videyo avèk zanmi w, avèk fanmi w e raple w rezon nimewo 18 sou inisyativ pwojè Tounen nan Lakay la se ke nou dwe ankouraje konpatriyòt nou yo, zanmi nou yo, fanmi nou yo pou yo omwen fè yon ti efò pou yo itilize goud nou an plis, pou yo fè plis kont bankè an goud olye de dola ameriken pou nou ka mwens depann de dola ameriken an. Epi w ap gade yon lòt ti kadè, li ka pran 3 mwa, 6 mwa, 1 an, evantyèlman sa ap pase pou nou, ok. Mèsi bokou, Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou rezon nimewo 18 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Pataje videyo a. Vizite sit entènèt nou nan www.lanbimawonayisyen.org. Imèl nou, kenenpòt kesyon w genyen rele nou, voye tèks ba nou, di nou sa w panse de inisyativ nou an. Ok, mèsi bokou. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye nou tout.